ça. On a dans Philippiens 3, nous prenons les 7 à 14. Pour voir que ça, apôtre Paul lui-même, te expliqué, l'elle était en condition, ça le dit. Mais, si yon le mwen te konsidere tout bagay sa yo tan kou yon garanti, kou liye ya, yo pa vo anyen pou mwen a cause Kris la. Mais, se pa sa selman. Se tout bagay même ki pa vo anyen pou mwen. Lem kompare yo ak gros avantage mwen genyen lem konen Jésus-Christ tankou seye mwen. Pou tèt li, mwen voye tout bagay jete. Mwen gade yo tankou fatra pou msa gen Kris la. Pou mka viv ansam avel net ale. Kon sa, mwen pa gen pretensyon. Mwen bon